Wè sa m t ap di w la? Bagay yo fèt. Oh, bagay yo fèt, monchè. Nou toujou ap di bagay tonbe, mwen m pa moun mwen. Ou te gen bagay k ap vini? Bon, m ti may bòs nou ye. Kisa, ok, sa yo voye pou w la, sa yo voye pou w la. Mwen pa m nan, ou wè sa m te di w la, dènye modèl Galaxy yo t ap voye a zanmi m jwenn li. Sa w di m la? Wi men. Bon. Gwo bagay. Ah, ou wè se sèl k t ap gen bagay lan mwen. Y ap panse a misye vre, gade, gade. Oh. Wè lè m ap di w misye on jan ou bèl li a, misye pa ka gen pi gwo mak telefòn ke mwen. Lè m ap di w on ti may bòs mwen ya. Wè frè m, gon Nissan Patrol, e ansyen vòt 3 pedal la. Ban mwen, monchè. Baz, gade, bay, ou ka pliye ant li. Ban mwen. Sa, ou wè lè w anba dlo e tchat tchat. Ban mwen. Non, je kwè, je kwè, men pa wè. Mwen m ap moutre w on bagay men. Non, moutre, w a moutre m aprè men. Sa k pase la? Kò la te gentan desann? On iPhone genyen menm. Wi. Ban mwen monchè. Tout moun ap moutre bagay la men. Baw! Men pwoblèm nan. Ou mèt anba dlo. Non, ou gen pwoblèm vre. E lè tout sans wi men. Bout respè, bout jip. Gade, banm bri chòf. Madanm ou pa bezwen iPhone, ou pa banm nimewo a m ba li l. Lè m tounen. Gade nèg ale.